wi. Kara leve l pati epi kite bagay li fin sèvi yo konsa la. Mwen menm tifi sa m pa kapab ansanm avè l. Depi tan l piti, li pa vle tolere lèt la, li pap fè travay. Talè konsa m pral gade pou mwen kòman sè a leve la. M pa ko tande li. Si tifi a pa t kite bagay sa yo sal, m t ap gentan al chèche konn kijan l ye. Ye Jommy men, sak cho men, kòman bagay yo ye papa? Monchè n poze men, nou poze men. Esplike m sak pase men, m pèdi kontwòl ou nèt wi frè. Monchè li pap fasil pou jwenn kontwòl mwen menm paske nan moman an lespri an menm. Sa lespri a gen pou ou? Monchè bon son bagay men nou pa ka fin konprann. M ap imajine men. Oh, tout fanmiy nèt mwen nan dyaspora men. Yo gen 5 pwoblèm, premye dyaspora, dezyèm dyaspora, twazyèm, katriyèm, senkyèm dyaspora sèlman men. Di peyi a se dyaspora ki pwoblèm nan bro. Monchè definitivman, ou pa bezwen kite moun di w sa, paske peyi a se yon peyi pòv, sètadi tout moun ap bezwen apui. Èske w konprann sa m di w la menn? Monchè m dakò menn, m dakò e ou pa fè manti menn. Men ann imajine menn, kounye a timoun nan poko pale di manman dyaspora. Donk se konjonkti peyi a ki fè tout timoun yo ap vann tèt yo nan yon eta dezagreyab. Monchè menn anpil moun fin ale menn. Lè w kwè nan dyaspora menn, ou pa konn kote moun nan soti menn. Donk se gouvèneman sèlman ki ka an plas pou ede jere sistèm peyi a bro. Ou konprann sa m di w la menn? Sa dwòl wi menn. Donk se pa sa k pou pote nou ale, nou menm ki jèn, k ap grandi, nou gon vizyon menn. Sètadi fò nou ta gen aksè lè nou nan pozisyon pou nou ka ede yo tou bro, ou konprann? Monchè ou pa fè manti. Jiska mentnan ou pa fè manti men mantalite ou genyen an, Ann imajine menn, timoun kwè nan dyaspora, granmoun kwè nan dyaspora, jèn kwè nan dyaspora. Oh sèm, kounya map panse la, m di map fin fè ti netwayaj la, m kapab al kote w wi. Bon wap fè netwayaj la pa rele. Ah m pa tap fè anpil bagay, de twa veso Farah te kite la, m pran yo m lave yo, ou konnen pou avèl. Kòman w ye menm? Mwen la. Genlè gon bagay wi m wè w tris. Ooh jele tèt chaje. Bon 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 ti bagay pou n ka pale. Sa w al bat mwen la? M ap ba w yon ti fig avèk yon ti fwi pou n ka pale. Fwi a pa vle fwi la. Fè pa vle kouri dèyè w la. Ah madanm, depi lòt jou, sa fè depi lòt jou ou pa vle manje a? Non, e pa poutèt sa non, m ap fè blag. An pale konsa, manje non. Jili, bagay yo rèd. Pafwa m rete m panse anpil paske fanmi l lan divize. Bagay yo tèlman di pou mwen. Papa m menm arive mouri. Oh papa w mouri epi w kenbe pawòl la pou kont ou love epi kounye w vin di m sa A machè, m pa renmen sa non. Sa l te genyen menm? Ou konn sa k pi di nan istwa a? Papa m mouri m pa wè l. E kounye a la yo rele m di m men yon frè m mouri li bwè pwazon. Papa m pa t gen anyen. Bay yo tèt mwen pa jere. Bwè pwazon. Ba yo ba li l oubyen yo mete l yo? Li t bwè pwazon an sè m. Ebyen l te gen yon pwoblèm. Li t bwè pwazon an akoz. Sa se yon long long istwa Julie. Fò m ta pran tan pou m esplike w depi a la baz. M ta esplike w. Paske sa se a lèd de mwen menm papa m, m ka di papa m mouri. Epi tou se a lèd de mwen tou frè m nan mouri ankò. Pa di sa, pa di a lèd de mwen. Wi se a lèd de mwen paske tout sa yo m enkli ladan yo, m patisipe ladan yo. Se paske se paske m te kite Ayiti yo te voye m isi an ki fè tout bagay sa yo vin rive. Julie, si m pa esplike yon moun sa m ap andire, pwoblèm mwen, yon moun p ap janm konprann, li p ap janm konnen. E rezon sa w wè pafwa m rete, m vrèman, m vrèman dekontwole men. Mèsi Bondye papa. E se pa yo, se pa yo Tony, se pa yo, donk se imaj peyi a ofri a, sètadi nou wè jenès nou an demoralize. Ahmed men, si w konn kòman bagay yo te ye lontan. Lontan, se te fi sèlman ki t ap chèche dyaspora. Kounye a ni gason. Kounye a gason antre nan chèche dyaspora. Se sa k kraze bagay la wi menn. Monchè, ou mèt kanpe la papa. Depi ou ka di m gason nan bagay la tou, monchè ou mèt kanpe la. Ah monchè, tout moun antre nan dyaspora an mèt la. Sètadi se yon bagay ke w konfime? Ah monchè, final. Des choses pou fè ri oubyen? Pou fè ri, men. Ou ka jwenn majorite fi, men w ap jwenn gason tou k ap chache dyaspora tou. Monchè, imaj k ap pwojte anba nou, e sa pa bon. Sa pa bon menm. E jenès la demoralize nèt, sa y ap poste, mizik y ap lage, fòm videyo k ap pwodui anba nèg, se de bagay tèt chaje. Donk nou ta dwe gen yon leta ki an mezi pou kontredi tout sa k ap fèt. Gen petèt si jèn nan, yo te gen yon matirite pou di a bon, ban m travay, m pa kwè nan moun ankò, e ban m vize orizon m vè yon pwosesis m konnen apre 2 zan m ap ka itil tèt mwen, èske w konprann mwen? Alèz, men pa gen sa, ki ankourajman pou gen? Yeah, leta ta dwe an mezi nèg pou jere tout sa yo, ou konprann sa m di w la, menm mwen m te gen panse pou m desann anba, m a desann la. Men monchè, jan konjonkti peyi a ye papa, men m pa kwè ditou non bro. Sa w n ap lage menn? Oh, m pral pran ti bagay la. Ti bak pi ba bro. Non, n ap distrè nou anba la menn. Lage non papa. Hey, sa Midvens panse? Li konnen m ta pral ba l pwojè m san l pa marye? Hehe. Ki moun? Stéphanie? Midvens ap ri m. Atò pou kisa moun pa sanse avè m? Fè tout etid mwen. E m al nan inivèsite, pandansetan pou m ta ba yon vagabon pwojè m san l pa marye ansanm avè m, kòman m t ap parèt devan fanmi m? M abitye. Ala kouman sa fè Sa nan tèt ou sèm. Dayè Ayiti pa bon, si w wè yo te chwazi fè w kite, se paske yo te wè Ayiti pa bon. Sèm. Fè tout, kounya tout moun ap kite peyi an. Sa w di a se vre Julie, tout moun ap kite peyi a men nan kondisyon m pati a e pa nan kondisyon sa m ta sipoze pati. E nan lari m te ye a se yon mesye ki te mete m deyò lakay li ki fè m te nan lari akoz papa m, papa m pa renmen mesye a, papa m renmen mesye a, mesye a vin voye kòb ba li, li fè tout afè m san m pa konnen. Li voye m vin isi a san m pa konnen. Tandiske m gen, m te, m te renmen avèk yon ti eleman ki te nan menm fakilte ansanm avè m. M rive nan ane, dènye ane pou m gradye nan fakilte a, li pa menm gentan fin gradye menm. Ò m pa konn moun nan. M pa renmen moun nan. Lè m vin isi a, m nan kay a mesye a pitit mwen. Mesye a, se yon mesye ki bosal anpil. Bosal, bosal ou konnen an. Paske m pa vle, m pa t renmen moun nan depi Ayiti, ou konprann? M pa t renmen l depi Ayiti. Sa pral pran di tan avan m adapte m ansanm avè l. E rezon sa, lè m pa ko ka adapte m ansanm avè l, pafwa l gen bagay li konn di m. Li sòti yon bon jou, m te met rad sou mwen, m di m, paske manman m te nan tè a. M di m pral chèche kot manman m ye. Poutèt sa, li mete m deyò, li met rad mwen nan lari. M fè pil tan nan lari, pase mizè. Se rezon sa ou wè frè m nan, se frè m nan t tire papa m. Lè l vin aprann m nan lari, mesye a mete m deyò. E li menm li pa t dakò pou yo te voye m pati. Kounya la, emosyon pote l, li pa t sipoze fè sa. Se vre, men emosyon pote l. Li pran zam la, li tire papa m. Lè l fin tire papa m, lè tout moun leve kont li, di yo li pa t sipoze fè sa, li pa t bagay, e remò pran l, e sa k fè w wè. E talè a la yo rele m, yo di m li bwè pwazon. Bagay li tiye tèt li. Epi. Sam, ou pa bezwen kriye sèm, Bondye ap rezoud li. Men reziye w pa di se pou akoz de ou. Lavi e konsa li ye. Reziye w, m pwomèt ou m ap avè w, m ap kanpe avè w, nenpòt sa ou gen bezwen ou mèt di m, m ap ede w pou antèman. Men m p ap dakò tounen Ayiti. Non, m p ap tounen Ayiti. M dèyè m la m ap lese pye. Fò w manje wi, fòk ou manje menm si w gen pwoblèm, fòk ou manje. M ap fè sa. Mèsi cheri. Pa gen pwoblèm. Fòk ou manje, an nou manje kounya sèm. Fòk ou pran ti bagay pou manje, pa bay tèt ou pwoblèm jan m di w lan, sa gentan pase, pase. Fòk ou reziye w manje. Pafwa e pa manje ou pa ta manje non sèm. Lè w ap panse, bagay yo di anpil. Manje pa ka desann non, ou konn sa. M konprann, mwen konnen. Kounya e ou menm ki la, yo menm yo gentan ale, e ou ki la kounya ou pou mete fanm sou ou, pou kapab gen kontwòl manman ou, epi pou konn sa nap regle. Non, m pa bezwen gen kontwòl sou sa ankò non. Pa di sa gentan manman, kounya e sèl ou li menm ou rete. M pa bezwen konnen kote fi sa ye padon. Paske menm menm konnen m pa konn kote l ye. Si l te met ansanm avèk papa m sa k pase a la li pa t ap janm pase. Li m pa t ap rive nan nivo sa tou. Pa bay tèt ou pwoblèm cheri, pa di sa. Nenpòt fason, dayè konn al tande ka lanmou. E l konnen w isit la, l ap fè tout mwayen posib pou l kapab vin jwenn ou, pou l kapab gen kontak ou. Sa va manman. E l ap mande pou l gen kontak ou. Pa bay tèt ou pwoblèm sèm nan. M byen kontan w ap fè ti manje a avèk mwen. Pa bay tèt ou pwoblèm. Mezanmi sèm.